Roody se on atis, se on icon nan HMI la. Ou se youn nan gran medya nan HMI la. Ou ak Roody pa gen pwoblèm ankò. Pwoblèm nan fini. Whatever pwoblèm nou te genyen an, Roody ap monte bò isi a la pou l vin nan Guy Wewe, pwoblèm nan leve, epi Roody se atis Guy Wewe, atis Carel, atis pèp la li ye, pa gen pwoblèm ou menm avèk Roody ankò. Kounye a ou mèt pale de mizik Roody, mwen ba w lapawòl. Konsa non. E mwen k di w pa gen pwoblèm ou di e pa konsa. Ou pa fè m konfyans? Roody pa. Oh, oh. Apa Guy Wewe ap doute de mwen. M pa gen dout de ou, men Roody la. Mwen m de, ou pa wè Roody pe bouch li, Roody pa gen anyen l ka di. Non, non, li pa ka konsa. Bon, Roody, pwoblèm ou avèk Guy Wewe a fè l fini aswè a. Fò Roody di kounya, sa l te gen avè m, mwen m ap di sa m te gen avè l. Pwoblèm ki te genyen an, li pa egziste, li pa retounen sou le passé. Tande, tande byen. Pale cheri. Epi Roody, anvan w pale, tann mwen, pale byen wi. M pa bezwen kont la non. Pale byen. Non, non, se pa kont. Se yon moun edike m ye, pa fè sa, pa fè sa. Bagay la fini, pa gen pwoblèm ak Guy Wewe ankò. Tande, gen moun, se, ban m wè, 5, 1, 2, 3, 4, 5 moun eklere ki la. Se pa di m pral pale mal, pa gen bagay konsa. Pa gen sa. Nou pa nan liy sa la. Gen bagay, Lè w se granmoun, si pa egzanp, m se zanmi Blondedy, li voye flè nan yon bagay, m gen nimewo Blondy, m p ap monte sou entènèt pou m ap blame Blondedy because she's a friend, m gen nimewo l, m gen aksè avè l, m ap rantre an kontak avè l pou m rezoud pwoblèm ke m gen avè l. So, kèlkeswa pwoblèm mwen gen avèk kèlkeswa moun nan, Se pa sou rezo sosyo si m gen pou m rezoud li, m ap rezoud li. M pa panse se pwoblèm mwen, se pwoblèm kominikasyon, se pa sa l ye. Lè w granmoun, gen yon fason w fonksyone, gen yon fason pou deal ak tout kalite pwoblèm. Sometimes gen pwoblèm ou chache rezoud yo, sometimes gen pwoblèm tou ou bay kite l mache a epi chak moun kontinye ap fè siksè san youn pa deranje lòt, san youn pa oblije desann valè lòt. Epi that's it. M pa panse si gen yon pwoblèm ant mwen e Maggie Wewe se sou Instagram m pral rezoud li oubyen whatever, e pa sa l ye. Se pa konsa. M pa gen tanperaman sa. Enben, pwoblèm. Ok, ban m plase mo pa m. Ban m plase mo pa m. Istwa Guy Wewe Roody a, se yon istwa piblikman ki parèt yon jan, men de manyè pèsonèl li yon lòt jan. Roody se yon jèn gason m rankontre nan Vilaj Solidarite pandan m te nan konkou Digicel Stars. Gon patnè yo rele Fat ki pandan m desann kot madan Eli a, Roody konn kiyès m ap pale a byen, ki di m gon jèn gason, lè sa m nan Planèt Kreyòl, li di m, a gon nèg la ki nan Digicel Stars, yon nèg pa nou wi. Se pou la premyè fwa m pral vote nan Digicel Stars. Mwen vote pou misye. Paske non sèlman se nèg bò lakay yo, m pa t, se pa kòmsi nou te zanmi. Men lefètke se menm blòk la, Vilaj Solidarite, Site Militè, m vote pou li. Lè m kòmanse pran elan nan radyo, lè yo fè kanaval Okay e yo deside fè kanaval Pòtoprens, Roody rete Pòtoprens, mwen m al nan kanaval Okay. Bon, se te radyo Vision 2000 alepòk ki mennen m, m kwè Vision 2000 ou Viza. Lè m al Okay, epi nan ane aprè a, yo fè kanaval la Pòtoprens. Nan lojik pou sipòte Roody kòm jenn gason ki fè efò kòm modèl mwen panse pou jenès ayisyen, mwen di on nèg pa ka chanpyon nan kanaval Pòtoprens pou nou vin fè kanaval la kote l chanpyon an e nou pa mete l. E gon pa l fè deja. Donk se dekouraje jenn gason k ap chwazi wout pozitivite. San kras rapò de pwoksimite a, paske m pa janm gon pwoksimite a Roody vre. Kòmsi zanmitay, hangout. Lè nou rankontre, nou nan live, nou nan bal, nou kwè nou fè yon sèl vwayaj a Roody, nou t al Tampa. Lè sa Franco Dolce te la, ou sonje? Nan weekend Konpa Festival. Pa janm gon pwoksimite vre. Men sa m pran yo, se angajman pèsonèl atravè yon jenn gason ki soti nan yon sitiyasyon difisil nan menm zòn avè m, m deside sipòte. E se tout, sa m ap di yo la, se yo k pral yon ti jan fè m ban m yon sètèn lejitimite e otorite sou de deklarasyon m fè nan radyo. Pou m montre moun yo, sa yo wè nan piblik m ap defann Roody a, se pa yon zanmitay vre. Se paske m kwè nan talan misye, e m panse misye se yon modèl pou jenn gason ki sot nan menm milye a. Mwen se premye moun ki kanpe nan radyo ki di fòk Roody jwenn cha nan kanaval. E bagay ki pral fè Roody jwenn cha nan kanaval la, se pandan Davido vin jwenn Ayiti, Carel te la nan konferans de près ki te fèt lè Olivier Martelly, m al fè yon entèvyou avè l, li di, papa l ap soti, se pa prezidan k ap ba l cha, se pa leta, se sponsor ofisyèl. Mwen poste ti ekstrè a, Dimitri Vorbe tande l. Li di si se pa leta k ap soti Roody, k ap soti Martelly, mwen m ap soti Roody. Entèvyou sa deklannche ide a lakay Dimitri Vorbe pou sponsorize misye soti. E lè misye soti, mwen pran telefòn mwen, m desann pran gagann m al bò palè. M al pran misye, n ap monte, m ap vann sa k ap fèt la. E depi lè a kanaval pa janm fèt ankò. E si kanaval pa t fèt, e si ou M ap ba w yon ti ralanti tou piti wi papa nan deklarasyon w fè la. Lè bagay kanaval 2018 sa. Voye kamera anlè paske pye m cho, fò mwen soti anba lenn nan. Se latè, tout latè Dayiti nèt, kit se machann, kit se moun ki gen mikwo, kit se moun ki san mikwo, kit se atis, kit se zanmi, kit se fanatik, kit se moun ki gen vwa, moun ki pa gen vwa, ki leve kanpe pou mande cha pou Roody Roodboy. Tout demach sou latè fèt nèt. Dayè ou konnen ke Joslò li menm li gen koneksyon avèk tout e pa egzanp yon pakèt moun nan gouvènman an. Yon bagay m ap di la, gen yon pakèt mizik moun m ap site nan kanaval mwen, e pa de moun ke m rankontre oubyen m kwaze oubyen m gen yon relasyon amikal ansanm avèk yo. Manadjè m gen yon kòb li pran nan men yo pou sa paske gen de seri de festival ou konnen moun sa yo ap òganize pandan tout yon ane. M garanti jwe nan tout festival sa yo e a yon bon pri. Donk, misye fè m fè move lan, men se pa de moun ke m gen yon pwoksimite avèk yo pou m di m gen yon relasyon avèk yo. Donk, se yon bagay ke kounye an, kit m ap jwenn gig, kit m p ap jwenn gig, se yon bagay m chwazi pa fè paske m konn kisa, ki valè m genyen kounye an, ki valè pawòl nan bouch mwen, lè m site non yon senatè oubyen yon depite, kisa sa vle di kounye an pou sosyete ayisyèn nan, paske m konn sa m reprezante. Se pou m di w ke mouvman deklannche Dimitri Vorbe la, m pa kwè w te fè l pas avan ke nou menm menm nou t ap chache koneksyon tout moun sa yo. M pa di ke ou pa t janm pale de sa non. Koyensidans se ke tweet Dimitri a soti an fonksyon de deklarasyon Olivier pa rapò a papa. Li di si se leta, si leta p ap soti Roody, nou n ap soti. Ban m di w sa ki te fèt. Olivier Martelly tweet di l ap ban m cha pa l la. Menm moman mwen tweet ke m pa bezwen cha pa l la, si pou m jwenn yon cha, paske mwen travay pou m fè yon kanaval, mwen merite sòti nan kanaval, m ap jwenn yon cha. Swa leta ban m yon cha, oubyen yon sponsor sòti m. Se mwen ki te reponn a tweet Olivier a, ki leve vizaj mwen, ki fè kounye an moun wè karaktè ke m genyen an pa rapò avèk istwa ki pase avèk mwen menm avèk les Martelly, ki fè kounye an Dimitri, pa rapò avèk pozisyon li menm kòm moun, kòm sponsor, oubyen ki gen yon opinyon politik, yon pozisyon politik, gen dwa chwazi sipòte mwen menm paske kanaval pa m nan te alankont de sistèm ki te an plas la. Se yon kanaval ki te trè kritik pa rapò avèk sistèm ki an plas la. E sa okazyone pozisyon ke m vin genyen ki sòti nan kanaval la. Se yon kanaval m sòti pratikman avèk sponsor Dimitri Vorbe prèske a 80 pousan. Pou m pa di se Dimitri Vorbe ki fè m sòti a 100 pousan. Bon, ok, m konprann sa w di a. M konprann. Ban m kontinye pou n fini. Se paske ou menm ou te di, se ou fè deklarasyon nan yon jounal pou di se ou ki fè m jwenn cha. Sa m vle w retire l epi se pa vre. Paske se pa sèl ou menm ki te nan batay sa, se tout Ayisyen an jeneral. Ok, m retire l, m retire l. Men sof ke, m retire l, men sof ke aksyon m nan te koenside depi lè m t ap vote pou ou a jiskaske w vin jwenn cha. Donk m te kontribye. Bon, m retire l. Donk se pou m montre ke m te vle soutni yon jèn gason ki gen menm tranch daj avè m, sot nan menm sektè avè m, ke m panse ke tiye rèv Roody se tiye rèv tout jenn gason ki wè tèt yo nan Roody. E sa k fè m t ap goumen pou ou. Ou konnen, pèsonèlman, m pa gen kas enterè pèsonèl nan ou. Oken, oken, oken. Jis yon jenn gason. E se la fristrasyon m soti. Kijan fristrasyon m soti? E pou n antre nan vif bagay la k pral fè dosye a. Mwen aprann, san m pa rantre nan lè detay la, site non moun, gen de deklarasyon w fè pa rapò a medya de manyè jeneral. Sensèman, m ap avwe Roody pa t gen pwoblèm avè m pèsonèl. Nan ka sa a. Se mwen ki estime le fèt ke m nan menm sektè a Roody, m nan menm sektè a, e Roody gon konpòteman pou mwen menm ki pa an favè sektè pa m nan. Pandansetan m panse ke Roody Roodboy te ka toujou ekate sèten medya ki pa kontribye oubyen ki pa itil sektè mizikal la, pandansetan li gen de moun li travay avèk yo. Paske gen anpil nèg la ki kanpe dèyè fo paj, k ap fè bè yo sou konpa dirèk oubyen sou mizik ayisyèn, san pou otan, lè Roody bezwen yo, yo pa la pou Roody. Men tout moun konn Carel, Carel gen vizaj, li gon non, li gon adrès, li gon emisyon. Mwen panse ke te ka gon konsiderasyon pou de medya koni, non sèlman ki te kontribye nan pwopilse w, men osi e pa respè pou yo. Mwen menm, kòm mwen te santi gon ti ekatman ki fèt pa rapò a de chwa ki fèt, m di e mwen k nan sektè a, e sesi medya pa m se sou social media, mwen te panse ke desizyon lan ale nan lojik pou dekouraje atis gon kolaborasyon avèk medya ke se sektè mwen envesti kòb mwen, mwen travay ladan l, se la m ye. Donk, deklarasyon lan pa t an favè sektè pa m nan, men l pa t pèsonèl. Donk, mwen pran pozisyon. Ki deklarasyon? Deklarasyon w ap pale a, ki deklarasyon? Bon, ban m esplike w yon bagay, Roody. Youn nan bagay ki pral fè m konfime. Si w ap pale, ann pale. Ki deklarasyon? M vin konfime, m vin konfime sa m ap di w la la a, se nan live ki fèt nan, pandan konfinman. E se Carel ki te fè live la. E selon enfòmasyon m aprann, e m ap di w kiyès ki te di m sa. Se te Harry Luc ki te di m sa. Harry Luc di Guy, pa Guy, pa mwen menm ki te di sa. Pèsonèlman, li te pale avèk Haiti Biographie pou l di ke depi lè pwomosyon live la fèt, tout djaz ap fè live, yo envite kèlke medya, e pa tout moun, yo te envite medya pa yo, zanmi yo oubyen moun yo estime ke ki se medya k ap travay, ki kontribye. Ou se sèl atis ki te fè live pa w la an konfòmite avèk kras medya. Mwen menm m t ap swiv. Men menm, tande, tande. Kite m fini, kite m fini. Kite m fini, kite m fini. Lè w ap fè live la, ou pa rele medya, ou rete koyeran nan ou menm. Dènye lè lè live la pral fèt la, san kras apèl, san anyen, se rete m rete m wè voup live la moute sou paj mwen. M rele Carel m mande sa k pase. Harry Luc di nou konsa ke se li menm ki te konseye nou a la dènyè minit pa fè live la sou paj pa w sèlman paske ou te gen entansyon fè l sou pa w sèlman. Ok, ban m tou di w sa klè. Live sa li t ap fèt sou chanèl pa m sèlman eksklizivman sou chanèl pa m. Sa se desizyon ke mwen te pran kòm atis ki rale kòb nan pòch mwen pou m envesti pou m fè live la. Mwen gen dwa a fè live la sou paj mwen, sou platfòm mwen. M pa oblije te gen Guy Wewe pou m fè yon live. M pa t oblije gen Carel pou m fè yon live. M te ka toujou chwazi fè l ansanm avèk yo, si m chwazi fè l pou m pataje l. Men konsa tou m gen chwa kòm atis. Si m gen yon pwodui pou m mete l sou chanèl pa m. Ou pa gen dwa fache pou sa. M pa fache. Sa pa vle di m anfas medya. Sa pa vle di m anfas medya pou sa. Sa pa defini ke m anfas medya. M pa fache paske de fèt Roody. Tande, tande, tande Guy Wewe. Lè Tikè Magazine rele m pou yon entèvyou, m al chita avè l. Lè Brega Anderson rele m, m al chita avè l pou m fè entèvyou. Si Carel mande m yon entèvyou, m pral chita avè l. E si m bezwen Carel, m rele Carel, m di Carel, m bezwen tèl dat nan men w. Li di, Roody, m pa gen dat sa, m ap gen dat sa. M ap pral chita avè l. E m konn rele w nan telefòn lè m ap sòti an kachèt. E Joslò kontakte w, li di w li bezwen pou m chita ansanm avè w. M ale, m al chita ansanm avè w pou m fè entèvyou. So, lè ou fè yon deklarasyon pou di mwen anfas medya just paske mwen pa t deside pataje live la sou lòt platfòm ke platfòm pa m, paske m bezwen platfòm mwen ogmante nan yon sitiyasyon okazyonèl ke m p ap fè tout tan, Se retire yon opòtinite pou m kreye chanèl pa m, pou m grandi piblik pa m. So, lè w mete tout medya anfas mwen, ou panse m pral gade w nan je konsa pou m aplodi sa w fè a? Li pa make sense. Èske m te janm kanpe avè w pou m di m pa bezwen medya? Èske ou janm wè on jou nan lavi m fè yon deklarasyon pou m di e m pa bezwen okenn medya? Carel, ou p ap ka dòmi cheri, reveye w. Non, m ap tande, m ap tande, poze, poze, poze. M pa janm fè yon deklarasyon konsa. E gen de moun ki pa menm gwo medya, lè m rankontre ansanm avèk yo, lè m al jwe yon pwogram pa egzanp, ki rele m, mwen ba yo entèvyou nòmal. So lè w di mwen kanpe anfas medya, li pa fucking make sense. Li pa fè sans nan okenn, ou mete latè anfas mwen. Si l pa fè sans, si l pa fè sans, mwen menm m te tande yon lè, ou te gen yon atitid pou mwen menm ki pa t ankouraje atis kolabore a medya. E m tande ou menm k ap di yon atis, tande, m tande ou menm. M tande ou menm k ap di on atis se te mwen ou menm, m pa t ap met mizik mwen sou tèl chanèl. M tande w ap di sa. Ok. Lè nèg la ap Donk, pou mwen menm, pou mwen menm, ou te gon atitid, tande, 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 ou gon atitid kont de medya ki te kontribye nan ou, se sa k deranje m mwen menm. E pa vre. Sa w di a e pa vre. Ou pa t di sa, ou pa t, ou pa t. Kiyès nan medya sa yo jodi a la, kiyès nan medya sa yo jodi a la ki rele m mande m chita pale oubyen ki mande m yon entèvyou, si m pa okipe oubyen si m pa bizi pou m di non? Non, èske, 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 èske ou pa t konseye atis yo, se te ou, ou pa t, ou pa t di yon atis, m pa vle site non. M ap kontinye konseye atis yo mete èv yo sou chanèl pa yo pou yo grandi platfòm yo. M ap kontinye di yo sa. M panse ke, ban m di yon bagay nan sa la. Platfòm yo. Ban m di yon bagay Roody. Pozisyon sa m te pran, talè Blonde, pozisyon sa m te pran depi 2017, jodi a la m wè plizyè lòt atis k ap fè l. E jodi a la, e, gen nèg k ap, men sa m ap, se sa Blondine t ap di talè a, gen nèg se ipokrizi y ap fè ansanm avèk de seri de medya. Y ap fè diplomasi, eskize m wi. Y ap fè diplomasi avèk de seri de medya. Men pa kont, lè ou nan fowòm ki gen atis sèlman, lè y ap pale, ou konn sa yo di? Yo pa konn sa yo ta bay pou lè y ap fè live yo, pou nèg pa filme live yo, vin mete sou chanèl yo. Because yo ta renmen grandi platfòm pa yo. Nan yon sans, nan yon sans, mwen konprann Guy Wewe, nan yon sans, mwen konprann ou tou. Ki pwoblèm pou m gen a yon medya? Jodi a la, si m kanpe jodi a, se gras avèk medya. Se gras avèk chak grenn moun ki te kontribiye nan mwen. Se gras avèk televizyon, radyo. Men menm sonje, gen nèg ki pa t janm konn resevwa m nan emisyon yo. Men Tripotay, Obenson, Vladenjoy, 3 nèg sa yo, kèlkeswa jou nan lavi m, nèg sa yo mande m yon bagay, m pa ka rann yo sèvis la, m ap gen pwoblèm pou tout vi m. Because nèg sa yo te pran men m, Vladenjoy pran men m, mennen m al jwe nan tout andeyò ki egziste, fè m fè ti monnen pistach. Obenson menm jan, Tripotay. E pa medya yo ye yo menm? Ou di m fè yon live m pa envite medya. Pipo Saint-Louis pa yon medya? Tikè magazine ki te vin fè foto anndan, yo pa t la kòm medya? Kòman m pa envite medya? Bon, ekoute, ekoute Roody, tande. Mwen menm, pa envite medya, nou pa menm rive, w ap pale de live ki fèt avè la Miami. Mwen menm. Non, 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 e pa de live Miami an m ap pale w. M ap pale w de live, live virtuel la menm ou di m pa, Live virtuel la. M pa t vle kontribiye avèk medya. Ok, mwen menm, ann retounen, ann retounen sou sa. Ann retounen sou live virtuel la. Lè live la monte sou paj mwen, pa t gen pèsòn nan staff ou te kontak, ki te kontakte m. M pa t mande pèsòn nan staff mwen kontakte w tou. Se sa m vle w konnen. Kiyès ki te mande mete l sou paj mwen? Ari k pran desizyon sa a la dènyè minit, se pa mwen menm. Ok, kite m, kite m bay, kite m bay kòman sa te pase, puiske se mwen ki stream li sou tout paj yo. Dènye, dènye kontak ke m gen avèk Roody anvan live la, paske Roody te sipoze al fè intro a, se te login ke m te bezwen login sou Instagram Roody e l te gen yon pwoblèm. Roody pa t okouran ke n ta pral lage l sou tout paj yo. Lè Roody an pozisyon, nou pral kòmanse live la, Reginald avèk crew l pare, m di Harry, m vle rekonfime avèk ou ankò, se paj Roody sèlman. Misye di m, brother, jan sa ap parèt la, m panse ke fòk nou ta lage l lòt kote. Se lè sa m switch de paj pa m pou m ka cross post sou lòt moun. Men l te toujou sou paj Roody sèlman sou YouTube. Men lè m fè l la m di Harry, m pako pale a pèsòn non, Harry di m kite sa sou do m. Roody pa t menm okouran. Paske misye te on set pou show a te kòmanse. Sa se temwanyaj pa m, se mwen k stream li, so I'm telling you. Ok, ban m di w yon bagay. Mwen kwè si pwoblèm ant Roody ak pwoblèm ki gen la, Wewe, ni Roody, se pa yon pwoblèm li ye vrèman, men sa k pase. Guy Wewe santi ke s on atis ke li renmen, s on atis li la, li sipòte depi o kòmansman, kote ke. San enterè. Kote ke li pa t ap defann anyen, s on atis ke li renmen, li deplase, ou konprann lè yo, se premye fwa l vote nan bagay Digicel Stars, lè w renmen yon atis, lè yon atis gen kalib, li rive, fòk ou ka konprann sa. E sa gon mikwo nan men l, kote ke li kapab. Eskize, Blondie, Blondie, eskize m wi, se pa menm renmen pèsonèlman, paske m pa gen kas pwoksimite a Roody pou m ta renmen l. M pa pale de atis la, m pa pale de Roody non, m ap pale. Eskize, eskize, non, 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 ban m fè pwen an. Pwen pa m nan se kote misye soti, sa l reprezante pou jenès la. Lè ou pèmèt misye avanse pi fasil, se met espwa nan de tèt milyon de jèn. Donk pou mwen menm Roody, se yon bagay mwen itilize pou m motive moun ki pi ba pase l yo ki ta vle li menm. Mwen konprann, mwen konprann sa, mwen konprann sitiyasyon Wewe a. So Wewe feel, Wewe santi ke, oh sa se, sa se, men sa se, se atis pa m, se moun m ap, m ap pouse pou m montre jenès la, yo, si Roody ka fè l, ou ka fè l tou a, sa k gen la. Wewe santi l konsa. Roody li menm Wewe, Roody li menm antanke yon atis, l ap bat pou l bati Roody, se pa yon pwoblèm pèsonèl li gen avèk ankenn medya. L ap bati imaj Roody an, l ap bati platfòm Roody an. Pa kont, si w rele l kounye an la w di Roody, m bezwen w nan show Guy Wewe a wi. Ok, ki lè, ki dat, ok, tèl dat, tèl dat ap bon pou mwen. But, li gen dwa te vle fè show sa a, li vle fè l sou pou Roody, pou fanatik Roody, pou Roody te benefisye de li, pou se chanèl, pou tout vizibilite a te vin jwenn Roody. Tout atis konsa. Se pa yon bagay pèsonèl, ni se yon bagay li gen avèk medya. Le fè ke l bay yon lòt atis konsèy, li di mete mizik ou sou chanèl ou. Se yon bon konsèy li ye. Si yon atis vin kote m, li di m sa w panse, m gon mizik k ap sòti la, bay Guy Wewe sòti pou mwen oubyen pou m ta sòti pou kò m? M ap di non, sòti mizik ou pou kò w. Paske fò w bati chanèl ou. Fò w bati moun ke w ye a, sa w pral reprezante pi devan. So se pa paske li kont medya tou. Se yon malantandi li ye antre nou 2 an, ke nou youn pa chita pale vrèman, nou gen dwa pa gen tan pou nou chita pale antre nou 2, nou pote l sou rezo, li ale sou rezo sosyo, epi ki vin fè ke li eskele ki rive jiske la. Paske atis la gen dwa pou l di ke bon non, m pa vle medya pibliye anyen m, toutotan ke m pako rive nan nivo ke m vle platfòm mwen yo rive an. Ou konprann? Sa pa vle di ke l gon pwoblèm avèk medya a, Wewe. Konsa tou medya a li menm ka santi ke, kèt mesye, bon, bon, Roody son atis m ap, kòmsi mwen kwè nan li, sa l ap fè m la, Roody, ou pa ka, ou pa ka rete, ou pa ka defèt Wewe pou l panse konsa tou. Nou tou lè 2 gen dwa pou nou panse konsa. Paske mwen menm, ou pa mande m pou m fè live sa. Otomatikman m wè mizik ou an, antanke fanatik, son devwa l ye pou mwen ki kwè nan ou, son devwa pou m monte la pou m di tout moun al tande mizik Roody an. So, ou gen dwa pou aji jan w aji a, Wewe gen dwa pou l aji jan l aji a, nou tou lè 2 gen rezon. Sof ke se chita pou nou chita, san awogans, pou nou fè youn lòt konprann ke ou gen dwa pa w, mwen gen dwa pa m, epi pou nou antann nou. Bon, mwen menm banm fini a sa, banm fini a sa Blondedy. M ap fini a pwen an. E nou pale kote pwoblèm nan soti, gen de ti detay nou pa antre nan yo ki pral pa pral pèmèt nou wè. Mwen menm, m ap fè yon pwen jodi a kòm m ap pwofite de odyans la pou m fè yon pwen. Guy Wewe pa janm mete mizik atis sou chèn YouTube li. Guy Wewe mete live li filme. Lontan, yo te konn rele m al filme de, m te konn al filme de pwogram de manyè volontè. Oubyen yo te konn rele m. Depi anviwon 1 an, si yo pa rele m nan live, mwen pa ale. Donk m pa t janm, o gran jamè mete mizik atis fè sou chèn mwen. E m pa t janm gen pwoblèm ak desizyon Roody lè l te pran met mizik pa l sou chanèl li. Sa pa t janm pwoblèm pa m, e Roody konnen l trè byen, m pa janm met mizik atis fè sou chèn YouTube mwen. M kwè m gen on mizik Kenny Demangle, si m pa twonpe on mizik Djakout, Kenny, m gon rapò a Kenny, Kenny te mande m sa on fwa, mwen fè l, e lè m wè gen de ka patikilye m pral fè l, mwen koupe sa nèt. Tout videyo ki sou chèn YouTube Guy Wewe, se videyo kamera Guy Wewe filme. Sa son enfòmasyon pou tout moun konnen. Se entèvyou m fè nan emisyon m ak live mwen filme nan festival, nan bal kote yo envite m. M pa janm met mizik atis. Pwen sa m te vle fè l, m espere tout moun konprann. M pa t janm renmen met mizik atis e m pa t janm met mizik atis. Vwala. Enben, de tout fason, mwen swete ke, bon, kòm Roody di ke se pa yon bagay ki pou fèt live, kòm mwen menm, pwoblèm nou te genyen an, mwen di nou te genyen paske m swete ke aprè aswè a ke pa gon pwoblèm ankò, paske mwen apresye le fèt ke ou di ke ou te wè Roody kòm modèl jenès la, se pa wè w te wè l konsa, se sa ke li toujou ye. Roody se toujou modèl jenès la, se yon jèn gason ki soti jis kote l soti a, ki vini, ki eksploze konsa avèk tout talan sa yo, so m panse ke li toujou rete modèl jenès la, kote ke tout jèn gason k ap vini ki gon on talan lakay yo, si yo gade Roody, yo ka di bon demen se sa kapab mwen menm, aprè demen sa kapab mwen menm. So mwen renmen le fèt ke ou te wè sa nan li, e ke nou tout kòm fanatik, tout moun ki la, kèlkeswa atis, medya, tout moun kapab wè sa nan Roody tou. Mwen swete ke pwoblèm sa pa la ankò, paske se yon ti malantandi ke li ye. M swete ke Pwoblèm Guy Wewe Roody an, kòm se te live mwen menm mwen t aprann pwoblèm nou an, sa fè m te trè vle rele w nan live lan pou nou te kapab mete pwoblèm sa dèyè tèt nou, ni ou menm ni Roody, paske li pa yon pwoblèm vrèman. Mwen m pwofite pale la Roody paske pou la premyè fwa depi mars nou fè dènye entèvyou nou se te mars, m pwofite pale l, men son pwoblèm pèsonèlman m pran desizyon nan radyo pou m kanpe, paske ban m ba w Gon pakèt moun kap pale anba live la la, nan nivo kote m ye a, ani, wè, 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 wè nou 4 moun ki la yo, 4 moun, pa gen anpil moun ki ka la, nan ansanm la, nan moman la. Pa gen 4, pa gen anpil moun ki ka la. E nou 5, Nou 5, I'm sorry. Oh, m panse nou te fè yonn, wi. M panse nou te fè yonn. Fò w konte, wè, wè, fò w konte. Non, m panse nou te fè yonn. Lè nou nan nivo sa yo, nou sipoze gen de konpòteman egzanplè. M te fè yon emisyon pou m te pale de sa deja. M te gentan bay bagay sa vag depi aprè festival Caribbean Fest la paske chak fwa m rive yon kote e m wè moun yo pa konprann de pozisyon ke m pran oubyen oh Guy Wewe, yo te voye foto ba ou pa poste, ou pa voye foto ou di pandansetan se nèg k ap fè festival la k pa voye foto ban mwen. M di humm bagay sa ka poze pwoblèm wi. Ban m rezoud li avan l pi grav. Paske misye gen moun ki renmen l, mwen gen moun ki renmen m, e yo pral goumen oubyen jwenn avè m, jwenn a misye m pa konnen, fè de bagay ki ka koze pwoblèm ke sa pa merite. Mwen m se yon animatè m ye. M pa vin nan etchenmay kòmsi pou m ap vin plenyen. M ka defann de enterè jeneral, menm jan m te konn ap m konn defann atis de manyè jeneral, sa rive m avèk Bob C. Se pa mwen menm li te pa t pale avè m pèsonèlman, m te pran pozisyon pou m te defann atis. Sòf ke m p ap fè ankò. Paske an Ayiti yo aprann lendividyalism. Bagay mwen menm avèk Roody a depase paske m al defann sektè medya. Mwen menm avèk Roody pa gen pwoblèm non. Pa t janm gen pwoblèm non. Roody pa t janm gen pwoblèm avè m pèsonèlman. Li pa t janm di m sa non pèsonèlman. Se mwen menm ki te deside defann sektè paske m nan sektè a. M te wè gwoup la, m te wè yon ide, yon sektè ke m envesti ladan l, tout moun envesti ladan l, m pa vle moun devalorize l. Se sa m te wè. Èske w konprann sa m ap di w la? Men se te pwoblèm pèsonèl. Se ke m pa t fè ankò. Paske sektè mizikal la, oubyen ayisyen menm de manyè jeneral, se defann tèt ou. Mwen menm m pran leson ladan l, lè m ap eseye defann tout moun an menm tan, e mwen k pran frap yo. Paske m pa nan pozisyon vilnerab ase pou m ap al defann, ap fè yon seri de bagay. Gon pakèt moun k ap pale, k ap di si, k ap di dat. Yo ka di sa wi, men nou pa nan pozisyon ni mwen, ni Roody. Ou wè kote, kote nou ye a, nou nan pozisyon pa gen anpil moun ki la. E lè pa gen anpil moun ki nan pozisyon pa nou an, nou sipoze gen yon pozisyon e yon konpòteman egzanplè. Mwen di Carel sa chak jou nan telefòn. Depi nou pale an apate se sa m di Carel. Aprè bagay T-Vice la, bagay la fè tout bri l, aprè nòt Carel la, m pa moute sou Facebook m ap al fè videyo sou Carel. Mwen rele l nan telefòn, m di Carel, ou pi gran, ou se modèl mwen, men sa m panse de ou a laj ou e tan karyè w. Mwen nou gon responsabilite, kit nou vle, kit nou pa vle, depi peyi sa echwe nan 30 an, n ap responsab. E m vle pran responsabilite m depi jodi a. Paske si n ap di granmoun yo echwe, se paske yo te jèn, yo pa t pran responsabilite yo ki fè yo granmoun echwe. Jodi a fò nou pran responsabilite nou nan konpòteman nou, nan fason n ap aji. Mwen menm mwen nan sektè mizikal la, mwen vle kontribye pou mizik lan rete, pou gen de jèn ki emèje. E poutèt sa m pran tout avwa m, tout sa m fè kòm lajan, m envesti l nan radyo. M pa envesti l nan kay, m poko gen kay, m poko gen tè, m poko fè anyen. E pasyon k ap mennen m. M pa achte bèl rad, m achte gwo aparèy pou atis vin nan estidyo m pou yo parèt bèl. Se sa m fè. Se pasyon m sa. Se sa m renmen. Donk, m ap kontinye kontribye nan atis ki gen talan, jan m te fè l pou Roody, jan m te fè l pou yon pakèt lòt, e bay lòt tou chans ki gen mwens. E jan ke ou pral kontinye fè l pou Roody, paske bagay la fini la, bagay la fini la, pa vre Roody? Bagay ou menm a Rio a fini la. Mwen menm pa gen pwoblèm. Nan pozisyon ke m ye a. Ou genlè pa tande sa nou di yo menm. Pèsonèlman, m poko janm konnen m gon pwoblèm avèk Guy Wewe. Pèsonèlman. Paske mwen menm, sa menm menm mwen pa vle, m pa renmen lè nèg fè difamasyon sou mwen oubyen di yon bagay ki pa sa. Lè w di yon bagay ki pa sa oubyen ou gen mwayen pou konfime sa. Yon enfòmasyon. E lè w jounalis, kijan ou pou konpòte w? Lè w tande yon enfòmasyon, ou konfime, ou verifye, ou reverifye. Se sa m aprann. Se sa m aprann yo di. M pa jounalis, men se sa m aprann. So, lè w gen kontak dirèk avèk sous la, lè w gen sous la, lè gon bagay ki fèt, ou pa just monte rezo sosyo epi w blabla sou li, ou ba yon opinyon de sa w tande konsa. san w pa verifye e reverifye yon enfòmasyon. Donk, se la tout pwoblèm anpil jounalis chita. Se la tout pwoblèm anpil blogè chita. Yo gen nimewo telefòn tout atis. Kèlkeswa sa yo tande, yo p ap janm al konfime nan sous lan pou konnen de Roody son atis son icon nan HMI la. Ou se youn nan gran media nan HMI la. Ou ak Roody pa gen pwoblèm ankò. Pwoblèm nan fini. Whatever pwoblèm nou te genyen an, Roody ap monte bò isi a la pou l vin nan Guy Wewe, pwoblèm nan leve, epi Roody se atis Guy Wewe, atis Carel, atis pèp la li ye, pa gen pwoblèm ou menm avèk Roody ankò. Kounye a ou mèt pale de mizik Roody, mwen ba w lapawòl. Konsa non. E mwen k di w pa gen pwoblèm ou di e pa konsa. Ou pa fè m konfyans? Roody pa. Oh, oh. Apa Guy Wewe ap doute de mwen. M pa gen dout de ou men Roody la. Mwen m de, ou pa Roody pe bouch li, Roody pa gen anyen l ka di. Pa non, non, li pa ka konsa. Bon, Roody, pwoblèm ou avèk Guy Wewe a fè l fini aswè a. Di, fò Roody di kounya, sa l te gen avè m, mwen m ap di sa m te gen avè l. Pwoblèm ki te genyen an, li pa egziste, li pa retounen sou le passé. Tande, tande byen. Pale cheri. Epi Roody, anvan w pale, tann mwen, pale byen wi. M pa bezwen kont la non. Pale byen. Non, non, se pa kont. Se yon moun edike m ye, pa fè sa, pa fè sa. Bagay la fini, pa gen pwoblèm ak Guy Wewe ankò. Tande, gen moun, se, ban mwen, 5, 1, 2, 3, 4, 5 moun eklere ki la. Se pa di m pral pale mal, pa gen bagay konsa. Pa gen sa. Nou pa nan liy sa la. Gen bagay, lè w se granmoun, si pa egzanp, m se zanmi Blondedy, li voye flè nan yon bagay, m gen nimewo Blondy, m pap monte sou entènèt pou m ap blame Blondedy because she's a friend, m gen nimewo l, m gen aksè avè l, m ap rantre an kontak avè l pou m rezoud pwoblèm ke m gen avè l. So, kèlkeswa pwoblèm mwen gen avèk kèlkeswa moun nan, Se pa sou rezo sosyo si m gen pou m rezoud li, m ap rezoud li. M pa panse se pwoblèm mwen, se pwoblèm kominikasyon, se pa sa li ye. Lè w granmoun, gen yon fason w fonksyone, gen yon fason pou deal ak tout kalite pwoblèm. Sometimes gen pwoblèm ou chache rezoud yo, sometimes gen pwoblèm tou ou bay kite l mache a epi chak moun kontinye ap fè siksè san youn pa deranje lòt, san youn pa oblije desann valè lòt. Epi that's it. M pa panse si gen yon pwoblèm ant mwen e Maggie Wewe se sou Instagram m pral rezoud li oubyen whatever, e pa sa l ye. Se pa konsa. M pa gen tanperaman sa. Enben, pwoblèm. Ok, ban m plase mo pa m. Ban m plase mo pa m. Istwa Guy Wewe Roody a, se yon istwa piblikman ki parèt yon jan, men de manyè pèsonèl li yon lòt jan. Roody se yon jèn gason m rankontre nan Vilaj Solidarite pandan m te nan konkou Digicel Stars, gon patnè yo rele Fat ki pandan m desann kot madan Eli a, Roody konn kiyès m ap pale a byen, ki di m gon jèn gason, lè sa m nan Planèt Kreyòl, li di m a gon nèg la ki nan Digicel Stars, yon nèg pa nou wi. Se pou la premyè fwa m pral vote nan Digicel Stars, mwen vote pou misye. Paske non sèlman se nèg bò lakay yo, m pa t, se pa kòmsi nou te zanmi. Men lefètke se menm blòk la, Vilaj Solidarite, Site Militè, m vote pou li. Lè m kòmanse pran elan nan radyo, lè yo fè kanaval Okay, e yo deside fè kanaval Pòtoprens, Roody rete Pòtoprens, mwen m al nan kanaval Okay. Bon, se te radyo Vision 2000 alepòk ki mennen m, m kwè Vision 2000 ou Viza. Lè m al Okay, epi nan ane apre a, yo fè kanaval la Pòtoprens. Nan lojik pou sipòte Roody kòm jenn gason ki fè efò kòm modèl mwen panse pou jenès ayisyen, mwen di on nèg pa ka chanpyon nan kanaval Pòtoprens pou nou vin fè kanaval la kote l chanpyon an e nou pa mete l. E gon pa l fè deja. Donk se dekouraje jenn gason k ap chwazi wout pozitivite. 100. Kras rapò de pwoksimite a. Paske m pa janm gon pwoksimite a Roody vre. Kòmsi zanmitay, hangout. Lè nou rankontre, nou nan live, nou nan bal, nou kwè nou fè yon sèl vwayaj a Roody, nou t al Tampa. Lè sa Franco Dolce te la, ou sonje? Nan weekend Konpa Festival. Pa janm gon pwoksimite vre. Men sa m pran yo, se angajman pèsonèl atravè yon jenn gason ki soti nan yon sitiyasyon difisil nan menm zòn avè m, m deside sipòte. E E se tout, sa m ap di yo la, se yo k pral on ti jan fè m ban m on sètèn lejitimite e otorite sou de deklarasyon m fè nan radyo. Pou m montre moun yo, sa yo wè nan piblik m ap defann Roody a, se pa yon zanmitay vre. Se paske m kwè nan talan misye, e m panse misye se yon modèl pou jenn gason ki sot nan menm milye a. Mwen se premye moun ki kanpe nan radyo ki di fòk Roody jwenn cha nan kanaval. E bagay ki pral fè Roody jwenn cha nan kanaval la, se pandan Davido vin jwenn Ayiti, Carel te la nan konferans de près ki te fèt lè Olivier Martelly, m al fè yon entèvyou avè l, li di, papa l ap soti, se pa prezidan k ap ba l cha, se pa leta, se sponsor ofisyèl. Mwen poste ti ekstrè a, Dimitri Vorbe tande l, li di si se pa leta k ap soti Roody, k ap soti Martelly, mwen m ap soti Roody. Entèvyou sa deklannche ide a lakay Dimitri Vorbe pou sponsorize misye soti. E lè misye soti, mwen pran telefòn mwen, m desann pran gagann m al bò palè. M al pran misye, n ap monte, m ap vann sa k ap fèt la. E depi lè a kanaval pa janm fèt ankò. E si kanaval pa t fèt, e si ou M ap ba w yon ti ralanti tou piti wi papa nan deklarasyon w fè la. Lè bagay kanaval 2018 sa. Voye kamera anlè paske pye m cho fò m soti anba lenn nan. Se latè, tout latè Dayiti nèt, kit se machann, kit se moun ki gen mikwo, kit se moun ki san mikwo, kit se atis, kit se zanmi, kit se fanatik, kit se moun ki gen vwa, moun ki pa gen vwa, ki leve kanpe pou mande cha pou Roody Roodboy. Tout demach sou latè fèt nèt. Dayè ou konnen ke Joslò li menm li gen koneksyon avèk tout e pa egzanp yon pakèt moun nan gouvènman an. Yon bagay m ap di la, gen yon pakèt mizik moun m ap site nan kanaval mwen, e pa de moun ke m rankontre oubyen m kwaze oubyen m gen yon relasyon amikal ansanm avèk yo. Manadjè m gen yon kòb li pran nan men yo pou sa paske gen de seri de festival ou konnen moun sa yo ap òganize pandan tout yon ane. M garanti jwe nan tout festival sa yo e a yon bon pri. Donk, misye fè m fè move lan, men se pa de moun ke m gen yon pwoksimite avèk yo pou m di m gen yon relasyon avèk yo. Donk, se yon bagay ke kounye an, kit m ap jwenn gig, kit m p ap jwenn gig, se yon bagay m chwazi pa fè paske m konn kisa, ki valè m genyen kounye an, ki valè pawòl nan bouch mwen, lè m site non yon senatè oubyen yon depite, kisa sa vle di kounye an pou sosyete ayisyèn nan, paske m konn sa m reprezante. Se pou m di w ke mouvman deklannche Dimitri Vorbe la, m pa kwè w te fè l pas avan ke nou menm menm nou t ap chache koneksyon tout moun sa yo. M pa di ke ou pa t janm Koyensidans se ke tweet Dimitri a soti an fonksyon de deklarasyon Olivier pa rapò a papa. Li di si se leta, si leta p ap soti Roody, nou n ap soti. Ban m di w sa ki te fèt. Olivier Martelly tweet di l ap ban m cha pa l la. Menm moman mwen tweet ke m pa bezwen cha pa l la, si pou m jwenn yon cha, paske mwen travay pou m fè yon kanaval, mwen merite sòti nan kanaval, m ap jwenn yon cha. Swa leta ban m yon cha, oubyen yon sponsor sòti m. Se mwen ki te reponn a tweet Olivier a, ki leve vizaj mwen, ki fè kounye an moun wè karaktè ke m genyen an pa rapò avèk istwa ki pase avèk mwen menm avèk les Martelly, ki fè kounye an Dimitri, pa rapò avèk pozisyon li menm kòm moun, kòm sponsor, oubyen ki gen yon opinyon politik, yon pozisyon politik, gen dwa chwazi sipòte mwen menm paske kanaval pa m nan te alankont de sistèm ki te an plas la. Se yon kanaval ki te trè kritik pa rapò avèk sistèm ki an plas la. E sa okazyone pozisyon ke m vin genyen ki sòti nan kanaval la. Se yon kanaval m sòti pratikman avèk sponsor Dimitri Vorbe prèske a 80 pousan. Pou m pa di se Dimitri Vorbe ki fè m sòti a 100 pousan. Bon, ok, m konprann sa w di a. M konprann. Ban m kontinye pou n fini. Se paske ou menm ou te di, se ou fè deklarasyon nan yon jounal pou di se ou k fè m jwenn cha. Sa m vle w retire l epi se pa vre. Paske se pa sèl ou menm ki te nan batay sa, se tout Ayisyen an jeneral. Ok, m retire l, m retire l. Men sof ke, m retire l, men sof ke aksyon m nan te koenside depi lè m t ap vote pou ou a jiskaske w vin jwenn cha. Donk m te kontribye. Bon, m retire l. Donk se pou m montre ke m te vle soutni yon jèn gason ki gen menm tranch daj avè m, sot nan menm sektè avè m, ke m panse ke tiye rèv Roody se tiye rèv tout jenn gason ki wè tèt yo nan Roody. E sa k fè m t ap goumen pou ou. Ou konnen, pèsonèlman, m pa gen kas enterè pèsonèl nan ou. Oken, oken, oken. Jis yon jenn gason. E se la fristrasyon m soti. Kijan fristrasyon m soti? E pou n antre nan vif bagay la k pral fè dosye a. Mwen aprann, san n pa antre nan lè detay la site non moun, gen de deklarasyon w fè pa rapò a medya de manyè jeneral. Sensèman, m ap avwe Roody pa t gen pwoblèm avè m pèsonèl nan ka sa a. Se mwen ki estime le fèt ke m nan menm sektè a Roody, m nan menm sektè a, e Roody gon konpòteman pou mwen menm ki pa an favè sektè pa m nan. Pandansetan m panse ke Roody Roodboy te ka toujou ekate sèten medya ki pa kontribye oubyen ki pa itil sektè mizikal la, pandansetan li gen de moun li travay avèk yo. Paske gen anpil nèg la ki kanpe dèyè fo paj, k ap fè bè yo sou konpa dirèk oubyen sou mizik ayisyèn, san pou otan, lè Roody bezwen yo, yo pa la pou Roody. Men tout moun konn Carel, Carel gen vizaj, li gon non, li gon adrès, li gon emisyon. Mwen panse ke te ka gon konsiderasyon pou de medya koni, non sèlman ki te kontribye nan pwopilse w, men osi e pa respè pou yo. Mwen menm, kòm mwen te santi gon ti ekatman ki fèt pa rapò a de chwa ki fèt, m di e mwen k nan sektè a, e sesi medya pa m se sou social media, mwen te panse ke desizyon lan ale nan lojik pou dekouraje atis gon kolaborasyon avèk medya ke se sektè mwen envesti kòb mwen, mwen travay ladan l, se la m ye. Donk, deklarasyon lan pa t an favè sektè pa m nan, men l pa t pèsonèl. Donk, mwen Jiska prezan, ou poko, ki deklarasyon? Deklarasyon w ap pale a, ki deklarasyon? Bon, ban m esplike w yon bagay, Roody. Yonn nan bagay ki pral fè m konfime. Si w ap pale, ann pale. Ki deklarasyon? M vin konfime, m vin konfime sa m ap di w la la a, se nan live ki fèt nan, pandan konfinman. E se Carel ki te fè live la. E selon enfòmasyon m aprann, e m ap di w kiyès ki te di m sa. Se te Harry Luc ki te di m sa. Harry Luc di Guy, pa Guy, pa mwen menm ki te di sa. Pèsonèlman, li te pale avèk Haiti Biographie pou l di ke depi lè pwomosyon live la fèt, tout djaz ap fè live, yo envite kèlke medya, e pa tout moun, yo te envite medya pa yo, zanmi yo oubyen moun yo estime ke ki se medya k ap travay, ki kontribye. Ou se sèl atis ki te fè live pa w la an konfòmite avèk kras medya. Mwen menm m t ap swiv. Men men, tande, tande. Kite m fini, kite m fini, kite m fini. Kite m fini. Lè w ap fè live la, ou pa rele medya, ou rete koyeran nan ou menm. Dènye lè lè live la pral fèt la, san kras apèl, san anyen, se rete m rete m wè voup live la moute sou paj mwen. M rele Carel m mande sa k pase. Harry Luc di nou konsa ke se li menm ki te konseye nou a la dènyè minit pa fè live la sou paj pa w sèlman paske ou te gen entansyon fè l sou pa w sèlman. Ok, ban m tou di w sa klè. Live sa li t ap fèt sou chanèl pa m sèlman eksklizivman sou chanèl pa m. Sa se desizyon ke mwen te pran kòm atis ki rale kòb nan pòch mwen pou m envesti pou m fè live la. Wè. Mwen gen dwa a fè live la sou paj mwen, sou platfòm mwen. M pa oblije te gen Guy Wewe pou m fè yon live. M pa t oblije gen Carel pou m fè yon live. M te ka toujou chwazi fè l ansanm avèk yo, si m chwazi fè l pou m pataje l. Men konsa tou m gen chwa kòm atis. Si m gen yon pwodui pou m mete l sou chanèl pa m. Ou pa gen dwa fache pou sa. M pa fache. Sa pa vle di m anfas medya. Sa pa vle di m anfas medya pou sa. Sa pa defini ke m anfas medya. M pa fache paske de fèt Roody. Tande, tande, tande Guy Wewe. Lè Tikè Magazine rele m pou yon entèvyou, m al chita avè l. Lè Brega Anderson rele m, m al chita avè l pou m fè entèvyou. Si Carel mande m yon entèvyou, m pral chita avè l. E si m bezwen Carel, m rele Carel, m di Carel, m bezwen tèl dat nan men w. Li di, Roody, m pa gen dat sa, m ap gen dat sa. M ap pral chita avè l. E m konn rele w nan telefòn lè m ap sòti an kachèt. E Joslò kontakte w, li di w li bezwen pou m chita ansanm avè w. M ale, m al chita ansanm avè w pou m fè entèvyou. So, lè ou fè yon deklarasyon pou di mwen anfas medya just paske mwen pa t deside pataje live la sou lòt platfòm ke platfòm pa m, paske m bezwen platfòm mwen ogmante nan yon sitiyasyon okazyonèl ke m p ap fè tout tan, se retire yon opòtinite pou m kreye chanèl pa m, pou m grandi piblik pa m. So, lè w mete tout medya anfas mwen, ou panse m pral gade w nan je konsa pou m aplodi sa w fè a? Li pa make sense. Èske m te janm kanpe avè w ou pa mete, ou pa, ou dakò. Èske ou janm wè on jou nan lavi m fè yon deklarasyon pou m di, Carel, ou pap ka dòmi la, Carel. Carel, ou pap ka dòmi, cheri. Reveye w. Non, m ap tande, m ap tande, poze, M pa janm fè yon deklarasyon konsa. E gen de moun ki pa menm gwo medya, lè m rankontre ansanm avèk yo, lè m al jwe yon pwogram pa egzanp ki rele m, mwen ba yo entèvyou nòmal. So lè w di mwen kanpe anfas medya a, li pa fucking make sense. Li pa fè sans nan okenn, ou mete latè anfas mwen. Si l pa fè sans, si l pa fè sans, mwen menm m te tande on lè, m te, ou te gon atitid pou mwen menm ki pa t ankouraje atis kolabore a medya. E m tande ou menm k ap di on atis, tande, m tande ou menm, M tande ou menm k ap di on atis, se te mwen ou menm, m pa t ap met mizik mwen sou tèl chanèl. M tande w ap di sa. Ok. Lè nèg la ap mande. Pou mwen menm, pou mwen menm, ou te gon atitid, tande, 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 tande. Ou gon atitid kont de medya ki te kontribye nan ou, se sa k deranje m mwen menm. Se pa vre. Sa w di a e pa vre. Ou pa t di sa, ou pa t. Kiyès nan medya sa yo jodi a la Kiyès nan medya sa yo jodi a la ki rele m mande m chita pale oubyen ki mande m yon entèvyou, si m pa okipe oubyen si m pa bizi pou m di non? Non, èske, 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 èske ou pa t konseye atis yo, se te ou, ou pa t, ou pa t di yon atis, m pa vle site non. M ap kontinye konseye atis yo mete èv yo sou chanèl pa yo pou yo grandi platfòm yo. M ap kontinye di yo sa. M panse ke, ban m di yon bagay nan sa la. Platfòm yo. Ban m di yon bagay Roody. Pozisyon sa m te pran, talè Blonde, pozisyon sa m te pran depi 2017, jodi a la m wè plizyè lòt atis k ap fè l. E jodi a la, e, e, gen nèg k ap, men sa m ap, se sa Blondine t ap di talè a, gen nèg se ipokrizi y ap fè ansanm avèk de seri de medya, y ap fè diplomasi, eskize m wi. Y ap fè diplomasi avèk de seri de medya. Men pa kont, lè ou nan fowòm ki gen atis sèlman, lè y ap pale, ou konn sa yo di? Yo pa konn sa yo ta bay pou lè y ap fè live yo, pou nèg pa filme live yo, vin mete sou chanèl yo. Because yo ta renmen grandi platfòm pa yo. Nan yon sans, nan yon sans, mwen konprann Guy Wewe, nan yon sans, mwen konprann ou tou. Ki pwoblèm pou m gen a yon medya? Jodi a la, si m kanpe jodi a, se gras avèk medya. Se gras avèk chak grenn moun ki te kontribiye nan mwen. Se gras avèk televizyon, radyo. Men menm sonje, gen nèg ki pa t janm konn resevwa m nan emisyon yo. Men Tripotay, Obenson, Vladenjoy, 3 nèg sa yo, kèlkeswa jou nan lavi m, nèg sa yo mande m yon bagay, m pa ka rann yo sèvis la, m ap gen pwoblèm pou tout vi m. Because nèg sa yo te pran men m, Vladenjoy pran men m, mennen m al jwe nan tout andeyò ki egziste, fè m fè ti monnen pistach. Obenson menm jan tripotay. E pa medya yo ye yo menm? Ou di m fon live m pa envite medya. Pipo Saint Louis pa yon medya? Tikè magazine ki te vin fè foto anndan yo pat la kòm medya? Kòman m pa envite medya? Bon, ekoute, ekoute Roody, tande. Mwen menm, pa envite medya, nou pa menm rive, w ap pale de live ki fèt avè la Miami. Mwen menm. Non, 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 e pa de live Miami an m ap pale w. M ap pale w de live, live virtuel la menm ou di m pa, Live virtuel la. M pa t vle kontribiye avèk medya. Ok, mwen menm, ann retounen, ann retounen sou sa. Ann retounen sou live virtuel la. Lè live la monte sou paj mwen, pa t gen pèsòn nan staff ou te kontak, ki te kontakte m. M pa t mande pèsòn nan staff mwen kontakte w tou. Se sa m vle w konnen. Kiyès ki te mande mete l sou paj mwen? Ari k pran desizyon sa a la dènyè minit, se pa mwen menm. Ok, kite m, kite m bay, kite m bay kòman sa te pase, puiske se mwen ki stream li sou tout paj yo. Dènye, dènye kontak ke m gen avèk Roody anvan live la, paske Roody te sipoze al fè intro a, se te login ke m te bezwen login sou Instagram Roody e l te gen yon pwoblèm. Roody pa t okouran ke n ta pral lage l sou tout paj yo. Lè Roody an pozisyon, nou pral kòmanse live la, Reginald avèk crew l pare, m di Harry, m vle rekonfime avèk ou ankò, se paj Roody sèlman. Misye di m, brother, jan sa ap parèt la, m panse ke fòk nou ta lage l lòt kote. Se lè sa m switch de paj pa m pou m ka cross post sou lòt moun. Men l te toujou sou paj Roody sèlman sou YouTube. Men lè m fè l la m di Harry, m pako pale a pèsòn non, Harry di m kite sa sou do m. Roody pa t menm okouran. Paske misye te on set pou show a te kòmanse. Sa se temwanyaj pa m, se mwen k stream li, so I'm telling you. Ok, ban m di w yon bagay. Mwen kwè si pwoblèm ant Roody ak pwoblèm ki gen la, Wewe ni Roody, se pa yon pwoblèm li ye vrèman, men sa k pase. Guy Wewe santi ke s on atis ke li renmen, s on atis li la, li sipòte depi o kòmansman, kote ke. San enterè. Kote ke li pa t ap defann anyen, se yon atis ke li renmen, li deplase, ou konprann lè yo, se premye fwa l vote nan bagay Digicel Stars, lè w renmen yon atis, lè yon atis gen kalib, li rive, fòk ou ka konprann sa. E pou sa gon mikwo nan men l, kote ke li kapab. Eskize, Blondie, Blondie, eskize m wi, se pa menm renmen pèsonèlman, paske m pa gen kas pwoksimite a Roody pou m ta renmen l. M pa pale de atis la, m pa pale de Roody non, m ap pale. Eskize, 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 non, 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 ban m fè pwen an. Pwen pa m nan se kote misye soti, sa l reprezante pou jenès la. Lè ou pèmèt misye avanse pi fasil, se met espwa nan de tèt milyon de jèn. Donk pou mwen menm Roody, se yon bagay mwen itilize pou m motive moun ki pi ba pase l yo ki ta vle li menm. Mwen konprann, mwen konprann sa, mwen konprann sitiyasyon Wewe a. So Wewe feel, Wewe santi ke, oh sa se, sa se, men sa se, se atis pa m, se moun m ap, m ap pouse pou m montre jenès la yo, si Roody ka fè l, ou ka fè l tou a, sa k gen la. Wewe santi l konsa. Roody li menm Wewe, Roody li menm antanke yon atis, l ap bat pou l bati Roody, se pa yon pwoblèm pèsonèl li gen avèk ankenn medya. L ap bati imaj Roody an, l ap bati platfòm Roody an. Pa kont, si w rele l kounye an la w di Roody, m bezwen w nan show Guy Wewe a wi. Ok, ki lè, ki dat, ok, tèl dat, tèl dat ap bon pou mwen. But, li gen dwa te vle fè show sa a, li vle fè l sou pou Roody, pou fanatik Roody, pou Roody te benefisye de li, pou se chanèl, pou tout vizibilite a te vin jwenn Roody. Tout atis konsa. Se pa yon bagay pèsonèl, ni se yon bagay li gen avèk medya. Le fè ke l bay yon lòt atis konsèy, li di mete mizik ou sou chanèl ou. Se yon bon konsèy li ye. Si yon atis vin kote m, li di m sa w panse, m gon mizik k ap sòti la, bay Guy Wewe sòti pou mwen oubyen pou m ta sòti pou kò m? M ap di non, sòti mizik ou pou kò w. Paske fò w bati chanèl ou. Fò w bati moun ke w ye a, sa w pral reprezante pi devan. So se pa paske li kont medya tou. Se yon malantandi li ye antre nou 2 an, ke nou youn pa chita pale vrèman, nou gen dwa pa gen tan pou nou chita pale antre nou 2. Nou pote l sou rezo, li ale sou rezo sosyo, epi ki vin fè ke li eskele ki rive jiske la. Paske atis la gen dwa pou l di ke bon non, m pa vle medya pibliye anyen m, toutotan ke m pako rive nan nivo ke m vle platfòm mwen yo rive an. Ou konprann? Sa pa vle di ke l gon pwoblèm avèk medya a, Wewe. Konsa tou medya a li menm ka santi ke, kèt mesye, bon, bon, Roody son atis m ap, kòmsi mwen kwè nan li, sa l ap fè m la, Roody, ou pa ka, ou pa ka reti, ou pa ka defèt Wewe pou l panse konsa tou. Nou tou lè 2 gen dwa pou nou panse konsa. Paske mwen menm, ou pa mande m pou m fè live sa. Otomatikman m wè mizik ou an, antanke fanatik, son devwa li ye pou mwen ki kwè nan ou, son devwa pou m monte la pou m di tout moun al tande mizik Roody an. So, ou gen dwa pou aji jan w aji a, Wewe gen dwa pou l aji jan l aji a, nou tou lè 2 gen rezon. Sof ke se chita pou nou chita, san awogans, pou nou fè youn lòt konprann ke ou gen dwa pa w, mwen gen dwa pa m, epi pou nou antann nou. Bon, mwen menm banm fini a sa, banm fini a sa Blondedy. M ap fini a pwen an. E nou pale kote pwoblèm nan soti, gen de ti detay nou pa antre nan yo ki pral pa pral pèmèt nou wè. Mwen menm, m ap fè yon pwen jodi a kòm m ap pwofite de odyans la pou m fè yon pwen. Guy Wewe pa janm mete mizik atis sou chèn YouTube li. Guy Wewe mete live li filme. Lontan, yo te konn rele m al filme de, m te konn al filme de pwogram de manyè volontè. Oubyen yo te konn rele m. Depi anviwon 1 an, si yo pa rele m nan live, mwen pa ale. Donk m pa t janm, o gran jamè mete mizik atis fè sou chèn mwen. E m pa t janm gen pwoblèm ak desizyon Roody lè l te pran met mizik pa l sou chanèl li. Sa pa t janm pwoblèm pa m, e Roody konnen l trè byen, m pa janm met mizik atis fè sou chèn YouTube mwen. M kwè m gen on mizik Kenny Demangle, si m pa twonpe on mizik Djakout, Kenny, m gon rapò a Kenny, Kenny te mande m sa on fwa, mwen fè l, e lè m wè gen de ka patikilye m pral fè l, mwen koupe sa nèt. Tout videyo ki sou chèn YouTube Guy Wewe, se videyo kamera Guy Wewe filme. Sa son enfòmasyon pou tout moun konnen. Se entèvyou m fè nan emisyon m ak live mwen filme nan festival, nan bal kote yo envite m. M pa janm met mizik atis. Pwen sa m te vle fè l, m espere tout moun konprann. M pa t janm renmen met mizik atis e m pa t janm met mizik atis. Vwala. Enben, de tout fason, mwen swete ke, bon, kòm Roody di ke se pa yon bagay ki pou fèt live, kòm mwen menm, pwoblèm nou te genyen an, mwen di nou te genyen paske m swete ke aprè aswè a ke pa gon pwoblèm ankò, paske mwen apresye le fèt ke ou di ke Ou te wè Roody kòm modèl jenès la, se pa wè w te wè l konsa, se sa ke li toujou ye. Roody se toujou modèl jenès la, se yon jèn gason ki soti jis kote l soti a, ki vini, ki eksploze konsa avèk tout talan sa yo. So, m panse ke li toujou rete modèl jenès la, kote ke tout jèn gason k ap vini, ki gon on talan lakay yo, si yo gade Roody, yo ka di, bon, demen se sa kapab mwen menm. Aprè demen sa kapab mwen menm. So, mwen renmen le fèt ke ou te wè sa nan li, e ke nou tout kòm fanatik, tout moun ki la, kèlkeswa atis, medya, tout moun kapab wè sa nan Roody tou. Mwen swete ke pwoblèm sa pa la ankò, paske se yon ti malantandi ke li ye. M swete ke pwoblèm Guy Wewe Roody an, kòm se te live mwen menm mwen t aprann pwoblèm nou an, sa fè m te trè vle rele w nan live lan pou nou te kapab mete pwoblèm sa dèyè tèt nou, ni ou menm ni Roody, paske li pa yon pwoblèm vrèman. Mwen m pwofite pale la Roody paske pou la premyè fwa depi mars nou fè dènye entèvyou nou se te mars, m pwofite pale l, men son pwoblèm pèsonèlman m pran desizyon nan radyo pou m kanpe, paske ban m ba w Gon pakèt moun kap pale anba live la la, nan nivo kote m ye a, ani, wè, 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 wè nou 4 moun ki la yo, 4 moun, pa gen anpil moun ki ka la, nan ansanm la, nan moman la. Pa gen 4, pa gen anpil moun ki ka la. E nou 5, Nou 5, I'm sorry. Oh, m panse nou te fè yonn, wi. M panse nou te fè yonn. Fò w konte, wè, wè, fò w konte. Non, m panse nou te fè yonn. Lè nou Nou nan nivo sa yo, nou sipoze gen de konpòteman egzanplè. M te fè yon emisyon pou m te pale de sa deja. M te gentan bay bagay sa vag depi aprè festival Caribbean Fest la paske chak fwa m rive yon kote e m wè moun yo pa konprann de pozisyon ke m pran oubyen oh Guy Wewe, yo te voye foto ba ou pa poste, ou pa voye foto ou di pandansetan se nèg k ap fè festival la k pa voye foto ban mwen. M di humm bagay sa ka poze pwoblèm wi. Ban m rezoud li avan l pi grav. Paske misye gen moun ki renmen l, mwen gen moun ki renmen m, e yo pral goumen oubyen jwenn avè m, jwenn a misye m pa konnen, fè de bagay ki ka koze pwoblèm ke sa pa merite. Mwen m se yon animatè m ye. M pa vin nan etye may kòmsi pou m ap vin plenyen. M ka defann de enterè jeneral, menm jan m te konn ap m konn defann atis de manyè jeneral, sa rive m avèk Bob C. Se pa mwen menm li te pa t pale avè m pèsonèlman, m te pran pozisyon pou m te defann atis. Se ke m p ap fè ankò. Paske an Ayiti yo aprann lendividyalism. Bagay mwen menm avèk Roody a depase paske m al defann sektè medya. Mwen menm avèk Roody pa gen pwoblèm non. Pa t janm gen pwoblèm non. Roody pa t janm gen pwoblèm avè m pèsonèlman. Li pa t janm di m sa non pèsonèlman. Se mwen menm ki te deside defann sektè paske m nan sektè a. M te wè gwoup la, m te wè yon ide, yon sektè ke m envesti ladan l, tout moun envesti ladan l, m pa vle moun devalorize l. Se sa m te wè. Èske w konprann sa m ap di w la? Men se te pwoblèm pèsonèl. Se ke m pa p fè ankò. Paske sektè mizikal la, oubyen ayisyen menm de manyè jeneral, se defann tèt ou. Mwen menm m pran leson ladan l, lè m ap eseye defann tout moun an menm tan, e mwen k pran frap yo. Paske m pa nan pozisyon vilnerab ase pou m ap al defann ap fon seri de bagay. Gon pakèt moun k ap pale, k ap di si, k ap di dat. Yo ka di sa wi, men nou pa nan pozisyon ni mwen, ni Roody. Ou wè kote, kote nou ye a, nou nan pozisyon pa gen anpil moun ki la. E lè pa gen anpil moun ki nan pozisyon pa nou an, nou sipoze gen yon pozisyon e yon konpòteman egzanplè. Mwen di Carel sa chak jou nan telefòn. Depi nou pale an apate se sa m di Carel. Aprè bagay T-Vice la, bagay la fè tout bri l, aprè nòt Carel la, m pa moute sou Facebook m ap al fè videyo sou Carel. Mwen rele l nan telefòn, m di Carel, ou pi gran, ou se modèl mwen, men sa m panse de ou a laj ou e tan karyè w. Mwen nou gon responsabilite, kit nou vle, kit nou pa vle, depi peyi sa echwe nan 30 an, n ap responsab. E m vle pran responsabilite m depi jodi a. Paske si n ap di granmoun yo echwe, se paske yo te jèn, yo pa t pran responsablite yo ki fè yo granmoun echwe. Jodi a fò nou pran responsablite nou nan konpòteman nou, nan fason n ap aji. Mwen menm mwen nan sektè mizikal la, mwen vle kontribye pou mizik lan rete, pou gen de jèn ki emèje. E poutèt sa m pran tout avwa m, tout sa m fè kòm lajan, m envesti l nan radyo. M pa envesti l nan kay, m poko gen kay, m poko gen tè, m poko fè anyen. E pasyon k ap mennen m. M pa achte bèl rad, m achte gwo aparèy pou atis vin nan estidyo m pou yo parèt bèl. Se sa m fè. Se pasyon m sa. Se sa m renmen. Donk, m ap kontinye kontribye nan atis ki gen talan, jan m te fè l pou Roody, jan m te fè l pou yon pakèt lòt, e bay lòt tou chans ki gen mwens. E jan ke w pral kontinye fè l pou Roody, paske bagay la fini la, bagay la fini la, pa vre Roody? Bagay ou menm a Rio a fini la. Mwen menm pa gen pwoblèm. Nan pozisyon ke m ye a. Ou genlè pa tande sa nou di yo menm. Pèsonèlman, m poko janm konnen m gon pwoblèm avèk Guy Wewe. Pèsonèlman. Paske mwen menm, Sa menm menm mwen pa vle, m pa renmen lè nèg fè difamasyon sou mwen oubyen di yon bagay ki pa sa. Lè w di yon bagay ki pa sa oubyen ou gen mwayen pou konfime sa, yon enfòmasyon. Lè w jounalis, kijan ou pou w konpòte w? Lè w tande yon enfòmasyon, ou konfime, ou verifye, ou reverifye. Se sa m aprann. Se sa m aprann yo di. M pa jounalis, men se sa m aprann. So, lè w gen kontak dirèk avèk sous la, lè w gen sous la, lè gon bagay ki fèt, ou pa just monte rezo sosyo epi w blabla sou li, w ba yon opinyon de sa w tande konsa, san w pa verifye e reverifye yon enfòmasyon. Donk, se la tout pwoblèm anpil jounalis chita. Se la tout pwoblèm anpil blogè chita. Yo gen nimewo telefòn tout atis. Kèlkeswa sa yo tande, yo pap janm al konfime nan sous lan pou konnen de Roody son atis son icon nan HMI la. Ou se youn nan gran medya nan HMI la. Wou ak Roody pa gen pwoblèm ankò. Pwoblèm nan fini. Whatever pwoblèm nou te genyen an, Roody ap monte bò isi a la pou l vin nan Guy Wewe, pwoblèm nan leve, epi Roody se atis Guy Wewe, atis Carel, atis pèp la li ye, pa gen pwoblèm ou menm avèk Roody ankò. Kounye a ou mèt pale de mizik Roody, mwen ba w lapawòl. Konsa non. E mwen k di w pa gen pwoblèm ou di e pa konsa. Ou pa fè m konfyans? Roody pa Oh, oh. Apa Guy Wewe ap doute de mwen. M pa gen dout de ou men Roody la. Mwen m ou pa wè Roody pe bouch li, Roody pa gen anyen l ka di. Non, non, li pa ka konsa. Bon, Roody, pwoblèm ou avèk Guy Wewe a fè l fini aswè a. Fò Roody di kounya sa l te gen avè m, mwen m ap di sa m te gen avè l. Pwoblèm ki te genyen an, li pa egziste, li pa retounen sou le pase. Tande, tande byen. Pale cheri. Epi Roody, anvan w pale, tann mwen, pale byen wi. M pa bezwen kont la non. Pale byen. Non, non, se pa kont. Son moun edike m ye, pa fè sa, pa fè sa. Bagay la fini, pa gen pwoblèm ak Guy Wewe ankò. Tande, gen moun, se, ban mwen, 5, 1, 2, 3, 4, 5 moun eklere ki la. Se pa di m pral pale mal, pa gen bagay konsa. Pa gen sa. Nou pa nan liy sa la. Gen bagay, Lè w se granmoun, si pa egzanp, m se zanmi Blondedy, li voye flè nan yon bagay, m gen nimewo Blondy, m p ap monte sou entènèt pou m ap blame Blondedy because she's a friend, m gen nimewo l, m gen aksè avè l, m ap rantre an kontak avè l pou m rezoud pwoblèm ke m gen avè l. So, kèlkeswa pwoblèm mwen gen avèk kèlkeswa moun nan, Se pa sou rezo sosyo si m gen pou m rezoud li, m ap rezoud li. M pa panse se pwoblèm mwen, se pwoblèm kominikasyon, se pa sa li ye. Lè w granmoun, gen yon fason w fonksyone, gen yon fason pou deal ak tout kalite pwoblèm. Sometimes gen pwoblèm ou chache rezoud yo, sometimes gen pwoblèm tou ou bay kite l mache a epi chak moun kontinye ap fè siksè san youn pa deranje lòt, san youn pa oblije desann valè lòt. Epi that's it. M pa panse si gen yon pwoblèm ant mwen e Maggie Wewe se sou Instagram m pral rezoud li oubyen whatever, e pa sa l ye. Se pa konsa. M pa gen tanperaman sa. Enben, pwoblèm. Ok, banm plase mo pa m. Banm plase mo pa m. Istwa Guy Wewe Roody a, se yon istwa piblikman ki parèt yon jan, men de manyè pèsonèl li yon lòt jan. Roody se yon jèn gason m rankontre nan Vilaj Solidarite pandan misye nan konkou Digicel Stars. Gon patnè yo rele Fat ki pandan m desann kot madan Eli a, Roody konn kiyès m ap pale a byen, ki di m gon jèn gason, lè sa m nan Planèt Kreyòl, li di m, a gon nèg la ki nan Digicel Stars, yon nèg pa nou wi. Se pou la premyè fwa m pral vote nan Digicel Stars. Mwen vote pou misye. Paske non sèlman se nèg bò lakay yo, m pa t, se pa kòmsi nou te zanmi. Men lefètke se menm blòk la, Vilaj Solidarite, Site Militè, m vote pou li. Lè m kòmanse pran elan nan radyo, lè yo fè kanaval Okay, e yo deside fè kanaval Pòtoprens, Roody rete Pòtoprens, mwen m al nan kanaval Okay. Bon, se te radyo Vision 2000 alepòk ki mennen m, m kwè Vision 2000 ou Viza. Lè m al Okay, epi nan ane aprè a, yo fè kanaval la Pòtoprens. Nan lojik pou sipòte Roody kòm jenn gason ki fè efò kòm modèl mwen panse pou jenès ayisyen, mwen di on nèg pa ka chanpyon nan kanaval Pòtoprens pou nou vin fè kanaval la kote l chanpyon an e nou pa mete l. E gon pa l fè deja. Donk se dekouraje jèn gason k ap chwazi wout pozitivite. 100 kras rapò de pwoksimite a, paske m pa janm gon pwoksimite a Roody vre. Kòmsi zanmitay, hangout. Lè nou rankontre, nou nan live, nou nan bal, m kwè nou fè yon sèl vwayaj a Roody, nou t al Tampa. Lè sa Franco Dolce te la, ou sonje? Nan weekend Konpa Festival. Pa janm gon pwoksimite vre. Men sa m pran yo, se angajman pèsonèl atravè yon jenn gason ki soti nan yon sitiyasyon difisil nan menm zòn avè m, m deside sipòte. E se tout, sa m ap di yo la, se yo k pral fon ti jan fè m ban m yon sètèn lejitimite e otorite sou de deklarasyon m fè nan radyo. Pou m montre moun yo, sa yo wè nan piblik m ap defann Roody a, se pa yon zanmitay vre. Se paske m kwè nan talan misye, e m panse misye se yon modèl pou jenn gason ki sot nan menm milye a. Mwen se premye moun ki kanpe nan radyo ki di fòk Roody jwenn cha nan kanaval. E bagay ki pral fè Roody jwenn cha nan kanaval la, se pandan Davido vin jwenn Ayiti, Carel te la nan konferans de près ki te fèt lè Olivier Martelly, m al fè yon entèvyou avè l, li di, papa l ap soti, se pa prezidan k ap ba l cha, se pa leta, se sponsò ofisyèl. Mwen poste ti ekstrè a, Dimitri Vorbe tande l, li di si se pa leta k ap soti Roody, k ap soti Martelly, mwen m ap soti Roody. Entèvyou sa deklannche ide a lakay Dimitri Vorbe pou sponsorize misye soti. E lè misye soti, mwen pran telefòn mwen, m desann pran gagann m al bò palè. M al pran misye, n ap monte, m ap vann sa k ap fèt la. E depi lè a kanaval pa janm fèt ankò. E si kanaval pa t fèt, e si ou M ap ba w ti ralanti tou piti wi papa nan deklarasyon w fè la. Lè bagay kanaval 2018 sa. Vire kamera anlè paske pye m cho fò m resoti anba lenn nan. Se latè, tout latè Dayiti nèt, kit se machann, kit se moun ki gen mikwo, kit se moun ki san mikwo, kit se atis, kit se zanmi, kit se fanatik, kit se moun ki gen vwa, moun ki pa gen vwa, ki leve kanpe pou mande cha pou Roody Roodboy. Tout demach sou latè fèt nèt. Dayè ou konnen ke Joslò li menm li gen koneksyon avèk tout e pa egzanp yon pakèt moun nan gouvènman an. Kon bagay m ap di la, gen yon pakèt mizik moun m ap site nan kanaval mwen. E pa de moun ke m rankontre oubyen m kwaze oubyen m gen yon relasyon amikal ansanm avèk yo. Manadjè m gen yon kòb li pran nan men yo pou sa paske gen de seri de festival ou konnen moun sa yo ap òganize pandan tout yon ane. M garanti jwe nan tout festival sa yo e a yon bon pri. Donk, misye fè m fè move lan, men se pa de moun ke m gen yon pwoksimite avèk yo pou m di m gen yon relasyon avèk yo. Donk, se yon bagay ke kounye an, kit m ap jwenn gig, kit m p ap jwenn gig, se yon bagay m chwazi pa fè paske m konn kisa, ki valè m genyen kounye an, ki valè pawòl nan bouch mwen, lè m site non yon senatè oubyen yon depite, kisa sa vle di kounye an pou sosyete ayisyèn nan, paske m konn sa m reprezante. Se pou m di w ke mouvman deklannche Dimitri Vorbe la, m pa kwè w te fè l pazavan ke nou menm menm nou t ap chache koneksyon tout moun sa yo. M pa di ke ou pa t janm Koyensidans se ke tweet Dimitri a soti an fonksyon de deklarasyon Olivier pa rapò a papa. Li di si se leta, si leta p ap soti Roody, nou n ap soti. Ban m di w sa ki te fèt. Olivier Martelly tweet di l ap ban m cha pa l la. Menm moman mwen tweet ke m pa bezwen cha pa l la, si pou m jwenn yon cha paske mwen travay pou m fè yon kanaval, mwen merite sòti nan kanaval, m ap jwenn yon cha. Swa leta ban m yon cha, oubyen yon sponsor sòti m. Se mwen ki te reponn a tweet Olivier a, ki leve vizaj mwen, ki fè kounye an moun wè karaktè ke m genyen an pa rapò avèk istwa ki pase avèk mwen menm avèk les Martelly, ki fè kounye an Dimitri, pa rapò avèk pozisyon li menm kòm moun, kòm sponsor, oubyen ki gen yon opinyon politik, yon pozisyon politik, gen dwa chwazi sipòte mwen menm paske kanaval pa m nan te alankont de sistèm ki te an plas la. Se yon kanaval ki te trè kritik pa rapò avèk sistèm ki an plas la. E sa okazyone pozisyon ke m vin genyen ki sòti nan kanaval la. Se yon kanaval m sòti pratikman avèk sponsor Dimitri Vorbe prèske a 80 pousan. Pou m pa di se Dimitri Vorbe ki fè m sòti a 100 pousan. Bon, ok, m konprann sa w di a. M konprann. Ban m kontinye pou n fini. Se paske ou menm ou te di, se ou fè deklarasyon nan yon jounal pou di se ou k fè m jwenn cha. Sa m vle w retire l epi se pa vre. Paske se pa sèl ou menm ki te nan batay sa, se tout Ayisyen an jeneral. Ok, m retire l, m retire l. Men sof ke, m retire l, men sof ke aksyon m nan te koenside depi lè m t ap vote pou ou a jiskaske w vin jwenn cha. Donk m te kontribye. Bon, m retire l. Donk se pou m montre ke m te vle soutni yon jèn gason ki gen menm tranch daj avè m, sot nan menm sektè avè m, ke m panse ke tiye rèv Roody se tiye rèv tout jenn gason ki wè tèt yo nan Roody. E sa k fè m t ap goumen pou ou. Ou konnen, pèsonèlman, m pa gen kas enterè pèsonèl nan ou. Oken, oken, oken. Jis yon jenn gason. E se la fristrasyon m soti. Kijan fristrasyon m soti? E pou n antre nan vif bagay la k pral fè dosye a. Mwen aprann, san m pa rantre nan lè detay la, site non moun, gen de deklarasyon w fè pa rapò a medya de manyè jeneral. Sensèman, m ap avwe Roody pa t gen pwoblèm avè m pèsonèl. Nan ka sa a. Se mwen ki estime le fèt ke m nan menm sektè a Roody, m nan menm sektè a, e Roody gon konpòteman pou mwen menm ki pa an favè sektè pa m nan. Pandansetan m panse ke Roody Roodboy te ka toujou ekate sèten medya ki pa kontribye oubyen ki pa itil sektè mizikal la, pandansetan li gen de moun li travay avèk yo. Paske gen anpil nèg la ki kanpe dèyè fo paj, k ap fè bè yo sou konpa dirèk oubyen sou mizik ayisyèn, san pou otan, lè Roody bezwen yo, yo pa la pou Roody. Men tout moun konn Carel, Carel gen vizaj, li gon non, li gon adrès, li gon emisyon. Mwen panse ke te ka gon konsiderasyon pou de medya koni, non sèlman ki te kontribye nan pwopilse w, men osi e pa respè pou yo. Mwen menm, kòm mwen te santi gon ti ekatman ki fèt pa rapò a de chwa ki fèt, M di, e mwen k nan sektè a, e sesi, medya pa m se sou social media, mwen te panse ke desizyon lan ale nan lojik pou dekouraje atis gon kolaborasyon avèk medya ke se sektè mwen envesti kòb mwen, mwen travay ladan l, se la m ye. Donk, deklarasyon lan pa t an favè sektè pa m nan, men l pa t pèsonèl. Donk, mwen pran pozisyon. Ki deklarasyon? Deklarasyon w ap pale la, ki deklarasyon? Bon, ban m eksplike w yon bagay, Roody. Yonn nan bagay ki pral fè m konfime. Si w ap pale, ann pale. M vin konfime, m vin konfime sa m ap di w la la a, se nan live ki fèt nan, pandan konfinman. E se Carel ki te fè live la. E selon enfòmasyon m aprann, e m ap di w kiyès ki te di m sa. Se te Harry Luc ki te di m sa. Harry Luc di Guy, pa Guy, pa mwen menm ki te di sa. Pèsonèlman, li te pale avèk Haiti Biographie pou l di ke depi lè pwomosyon live la fèt, tout djaz ap fè live, yo envite kèlke medya, e pa tout moun, yo te envite medya pa yo, zanmi yo oubyen moun yo estime ke ki se medya k ap travay, ki kontribye. Ou se sèl atis ki te fè live pa w la an konfòmite avèk kras medya. Mwen menm m t ap swiv. Men men, tande, tande. Kite m fini, kite m fini. Kite m fini, kite m fini. Lè w ap fè live la, ou pa rele medya, ou rete koyeran nan ou menm. Dènye lè lè live la pral fèt la, san kras apèl, san anyen, se rete m rete m wè voup live la moute sou paj mwen. M rele Carel mande sa k pase. Harry Luc di nou konsa ke se li menm ki te konseye nou a la dènyè minit pa fè live la sou paj pa w sèlman paske ou te gen entansyon fè l sou pa w sèlman. Ok, ban m tou di w sa klè. Live sa li t ap fèt sou chanèl pa m sèlman eksklizivman sou chanèl pa m. Sa se desizyon ke mwen te pran kòm atis ki rale kòb nan pòch mwen pou m envesti pou m fè live la. Wè. Mwen gen dwa a fè live la sou paj mwen, sou platfòm mwen. M pa oblije te gen Guy Wewe pou m fè yon live. M pa t oblije gen Carel pou m fè yon live. M te ka toujou chwazi fè l ansanm avèk yo, si m chwazi fè l pou m pataje l. Men konsa tou m gen chwa kòm atis. Si m gen yon pwodui pou m mete l sou chanèl pa m. Ou pa gen dwa fache pou sa. M pa fache. Sa pa vle di m anfas medya. Sa pa vle di m anfas medya pou sa. Sa pa defini ke m anfas medya. M pa fache paske de fèt ou di. Tande, tande, tande Guy Wewe. Lè Tikè Magazine rele m pou.